Bonjou tout moun, se yon plezi pou nou rantre lakay ou. Se Media 307 ki rantre lakay ou. Nou konnen e ou toujou e ap swiv nou sou tout rezo sosyo yo, Facebook, e Instagram, YouTube. Jodi a nou twouve nou nan Dèlma 40, kote ke nou nan fòmasyon ke OED ap òganize sou chimi endistriyèl. Jodi a la nou nan twazyèm fòmasyon, twazyèm jou. Gen avèk nou la yon patisipan. E n ap salye w frè m, kòman ou ye? E mwen byen gras a Dye. Avan tou m ap di bonswa tout moun k ap swiv emisyon an. E m ap salye staff OED an ki nan Dèlma 40 nan k ap fè yon bèl emisyon avèk yon bèl travay pou jenès la. Ok, di nou kòman w rele. E non pa m se Jean Glavens Pierre, men pifò moun sou rezo konnen m sou non Wiz Promo. E mwen vin patisipe la kòm yon jèn, kòmsi m gen anpil moun k ap swiv mwen e m vle lòt moun k ap swiv mwen yo, kòmsi y ap swiv mwen nan bon travay lan epi fò yo swiv mwen tou ni nan move yo tou. Ok, di nou avèk ki santiman ke ou sot patisipe nan yon bèl fòmasyon konsa? Bon, se yon jwa pou mwen. Se yon jwa pou mwen, se tout fyète kòmsi se pa foli mwen gen kòmsi moun vini m vini, se kòmsi se lespri m kòmsi m anvi vini e m te ap tann sa pou m vin nan fòmasyon an. Ou di w ap tann sa, ou abitye patisipe nan fòmasyon an deja? Non, nan lòt fòmasyon an nan sa. Non pa m se Saint Louis Mwen santi m vrèman erèz patisipe nan fòmasyon sa avèk nou. Se 3 jou, 3 jou de jwa, mwen aprann anpil bagay de nou, m swete nou kontinye. Di nou pandan 3 jou sa yo ki ansanm de pwodui ke nou menm nou te aprann? Vandredi an, nou te fè esans de nwayo. E samdi an, nou te fè savon, Savon savon lesiv. Epi jodi a, nou te fè Suavitel. Suavitel. E di nou, kiyès ki envite w? Èske se yon zanmi oubyen èske se sou paj OED ke ou wè afich sa? Se yon zanmi ki envite. Bon, a vrè di, l pa t envite m. Li di l gon fòmasyon l pral vin di, fòmasyon de kisa, kisa y ap fè ladan l? Li di tan tan. Li di men sa y ap aprann moun yo. Epi m di, a, depi se konsa m prale paske m anvi aprann fè sa. Epi m pa t ezite, epi mwen vini. Gen moun ki konn vin nan fòmasyon, yo konn genyen kapasite a deja. Èske ou menm ou te gen kapasite a deja? Sinon, èske ou aprann kounye a, èske ou konn fè tout pwodui sa yo? Non, m pa t gen okenn ide sou sa e mwen santi m vrèman erèz paske mwen aprann sa yo montre an vrèman byen, mwen santi m satisfè. Kounye a la, ou pral fè yon gran biznis la? Ya. E sitou e pa isit non m pral fè l. E pa isit. Sa vle di ou vin pran fòmasyon sa ke OED ap bay la pou al pote li yon lòt kote. E èske se premye fwa ou patisipe nan fòmasyon an? Èske ou te, nou konnen sa fè twazyèm fwa, twazyèm fòmasyon ke OED òganize, èske se premye fwa? Kisa w ap, ki mesaj w ap voye bay chak grenn moun ki pa t gen chans patisipe nan fòmasyon sa a? Mwen ap, chak grenn moun, si ou gen yon zanmi bò lakay ou, yon moun rekonèt, envite l vini patisipe, l ap vrèman bon pou nou, l ap vrèman bon non sèlman pou antouraj nou, pou peyi a. Epi, so, wete mete, epi n ap kontinye. Jan slogan an di, n ap wete, n ap mete. Ok, deja Media 307 ap di w mèsi dèske w fè ti pale avèk nou.